Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Nòmalman m vrèman panse avèk nou e m konnen se vre, m konnen egzatteman n ap soufri a nouvo epizòd lan ke m poko lage a, ki se Lanmou Fas Bote nimewo 4. Mezanmi e mwen jis fè videyo sa se pou m kapab remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun k ap al kontinye abòne. E mèsi ak tout moun ki renmen m e mèsi tou ak tout sa ki pa renmen m. M konnen mezanmi nan travay la se pa tout moun k ap renmen w vre, ap gen moun k ap rayi w. Men sèlman sa m ap di nou, lè ke nou ap gade videyo yo, nou pa ede m pataje, se kòmsi nou fè erè. Mezanmi pou ke nou kapab ede m, se pataj pa nou an pou ke nou ede m pataje, pou ke m kapab jwenn plis moun, plis moun kapab vin dekouvri kisa k gen sou chanèl la. Mezanmi m gen yon videyo sou chanèl la k ap fè anpil it, ki se Peyi m nan delòk. Mezanmi m fè videyo a, m pale de peyi m nan delòk, m pa menm panse ak sa. Pandansetan, m fin fè mizik lan, m vin reviv li ankò. Poukisa? E m fè mizik lan, m di peyi m nan delòk, se pandan m nan machin m pral Ayiti, lè m rive sou fwontyè a m jwenn blokis, m pa ka rantre. Ebyen mezanmi m pap ban nou manti, mwa pase m ale Ayiti. M rive sou fwontyè a vrèman ke m pa ka rantre, peyi a te lòk. E nan moman peyi a te lòk, e mwen te oblije retounen Sendomeng pou ke m vin kontinye travay mwen. Mezanmi, fò m di nou byen, e nou konnen pou ke nou rive la, soti nan mizik, soti nan ti travay e kibòd pou ke nou rive nan feyton, nou travay anpil. E m pap bliye voye yon gwo kout chapo pou Lens Belias, e m pap bliye salye Kaki, bon zanmi m, Lens Belias, m pap bliye salye nou. E m pap bliye voye yon gwo kout chapo pou pwomotè m, mezanmi, ki se KLM, ki toujou la pou mwen, ki toujou disponib pou mwen, pou shoot videyo m chak jou, mezanmi. Yon gwo kout chapo pou KLM Production, mezanmi. E m pap bliye salye Labèl Miyou. Labèl Miyou se yon moun ki trè chè pou mwen, yon boul moun, yon bon bagay ki trè chè pou mwen. M voye yon gwo bizou pou li. E m ap voye yon gwo bizou pou June Ozetazini, Don B, Troup, mezanmi, Troup CMBL, mezanmi, m voye salye Troup. E m ap tou pwofite di nou konsa ke nouvo epizòd lan ki se nimewo 4 la, Lanmou Fas Bote, n ap vini avè l pou ou nan yon ti tan ki pa twò long. Nou p ap fè ou soufri, nou konnen ke ou renmen videyo yo, m konnen ke ou renmen travay mwen yo. E m te resevwa kèlke kòmantè. E m gen yon fanatik ki te mande m videyo ke m te fè avèk pye a, èske se yon bon videyo li ye vre oubyen se yon montaj ke m travay, èske m jwe a pye vre? Fanatik mwen, m ap di w wi, se pa yon montaj. Se ke mwen travay pou sa, mwen travay ak pye m, mwen repete, mwen fè repetisyon avèk pye m pou ke m kapab pote videyo sa pou nou. Anpil moun ap poze m kesyon, Maestro, èske w renmen ak Katy vre? Non, m avèk Katy pa ansanm. Yo mande e Dadou? M di non, m avèk Dadou pa ansanm. Nou pa ansanm ditou mezanmi. Nou kab jwe feyton ansanm, se yon montaj. M kab jwe yon feyton avèk sè m menm, m jwe de wòl avè l pou ke m pote yon bagay pou fanatik yo, men sa pa vle di ke mwen renmen avèk yo. Ke m pa renmen ak yon moun, mennaj mwen poko nan twoup lan. Mennaj mwen poko nan feyton an mezanmi. Gen moun k ap poze m kesyon èske mennaj mwen ladan l, kot mennaj mwen? Mennaj mwen poko nan feyton an. Sonje mezanmi m te pwomèt nou deja, n ap fin choute e nou poko gen fanatik k ap mande m konbyen epizòd m ap rive ak Lanmou Fas Bote a. Mwen poko konnen. Men pa eseye bliye ke mwen gen yon feyton m ap pote pou nou ki pa twò lontan aprè nou ke nou fin tèmine ak feyton Lanmou Fas Bote a. M poko ap di nou tit feyton an paske lè ke ou gen yon bagay ou pral fè li dwe rete sekrè a ou menm. Se lòske ou kòmanse lage, lè sa tout fanatik ou yo kapab vin idantifye kisa k gen. Nòmalman, pou ke m byen di nou, m ap travay pou nou, mezanmi men sa m ap di nou. Pou ke m rive la, m pase fè videyo ak ti kibòd. M ap travay tout lanwit, imite, fè imitasyon, travay, konpoze yon seri de mizik pou ke m rive la. E m pase jwe kibòd a pye, m pase fè beat mizik. Pa egzanp, m pral di nou byen, gen de atis ki fè de mizik, m imite yo ak yon grenn kibòd, mezanmi. Ak yon grenn kibòd, m ap fè beat, m ap met 5 enstriman sou li, tankou m ap met batri, tanbou, pyano, e bas, vyolon. Lè m fini, m pleye li, mezanmi, pou m pwodui yon son. Mezanmi, menm jan m konnen ke nou renmen melodi mizik mwen yo, m konnen ke gon grenn bagay nou kapab fè pou n ede m avanse. Abòne ak chanèl la mezanmi, ede m pataje e pa eseye bliye YouTube mande nou 4000 è de vizyonaj. 4000 è de vizyonaj sa, se kòman l ye? Se lòske ou gade videyo m yo. Si ke. e mwen lage yon videyo egzanp ki dire 1 è de tan, si gen 2000 moun ki gade l, sa vle di m gentan fè 2000 è mezanmi, avèk 1 è de tan. Si ou di konsa a chak feyton m lage ou jwenn mwen w ap felisite m bon travay ou pa janm gade yo vre. Mezanmi pou n ede m avanse se gade videyo m yo kòmansman jiska lafen e konsa tou nou ede m pataje fè plis zanmi w abòne konsa konsa n ap ka jwenn plis bagay. E pa eseye bliye pandan se tan n ap choute feyton n ap choute feyton nou gon nouvo mizik ke n ap prepare pou ou ki se mwen te renmen ak yon tifi mwen poko ka ban nou plis detay sou sa. Men sèlman sa m ap di nou, yon fason mezanmi pou n kapab ede m avanse. Menm jan m gen Lens Belias, m gen Kaki, m gen June, m gen La Belle Miyou, m gen ankò Wens, bon bagay k ap ki vrèman la pou sipòte m. Mezanmi, yon moun pa ka sipòte w sèl de lajan mezanmi. Yon moun kapab sipòte w ak yon konsèy. Ak yon konsèy kont pou yon moun sipòte w. Paske w te gen dwa ta pral fè sa, moun nan ba w yon konsèy, li di w si se te mwen mito m fè sa konsa. Ebyen se jis pou ke w ede m avanse mezanmi, se lòske nou pataje feyton an. Nou pataje feyton an pou mwen ak zanmi nou, fè zanmi nou abòne. Mezanmi m pral di nou sa, se pa tout moun ki renmen ti bagay sa m ap fè a. Byen ke pou ke m kòmanse ak anpil difikilte. Byen ke lè m ap kòmanse, fanmi mwen pa vle, paske mwen menm k ap di w sa, e mwen se yon kretyen mwen ye. Mwen se yon kretyen mwen ye, mwen jis fè feyton yon fason pou ke m kapab itil tèt mwen. Men se pa paske gen yon seri de vi ke m penetre nan yo. Men an se sans mezanmi, ann ede m avanse. Menm jan nou ri, menm jan m konnen gen fanatik k ap di se nimewo 3 m ap tann, nimewo 4 m ap tann. Ede m pataje l konsa tou mezanmi, paske si tout fwa nou pataje l konsa konsa m ap ka vin gen plis moun, plis moun pral dekouvri m mezanmi. E aktyèlman, e n ap travay pou ou, e nou gentan planifye pou ke nimewo 4 lan sòti mezanmi. Lanmou fas bote. Nou te wè te manke gen goumen kote Dadou ta pral goumen avèk Ali. Ebyen mezanmi nan katriyèm epizòd la se yon bagay tèt chaje. Pral gen bon goumen, dan pral kase, pral gen san k pral vide, mezanmi se yon bagay tèt chaje. Men yon sèl bagay, lè san vide m pa mele non, se la m te se la m te la. Lè goumen pete, m ap retire kò m, mwen m p ap retire kò m. Mezanmi, m ap voye yon gwo kout chapo pou zanmi m yo Monreyal, e zanmi m ki o Brezil, e zanmi m ki Kanada, Boston, mezanmi nou konnen m renmen nou, fanatik mwen yo, m konnen n ap swiv videyo m, nou apresye talan m anpil. M ap vini ak bagay pou nou, sèl sa m ap di nou, ede m pataje, premyeman, se abòne, like, li videyo m yo, e pataje, envite zanmi w vin dekouvri chanèl sa ki se Smith André. Mezanmi, Smith André. Epi mezanmi, nou kapab al vizite videyo sa kote m ap jwe kibòd a pye. Mezanmi, l pa fasil pou yon moun jwe yon kibòd a pye. Ou konn ap aprann avèk dwèt ou, dwèt ou bay pwoblèm pou fè yon ti akò, mezanmi. Men al gade jan m ap jwe yon kibòd avèk pye m, mezanmi. Avèk pye m, avèk zòtèy pye m, retire bay pye m pou ke m fè pratik lan, pou ke m travay, pou ke m pote yon bagay pou nou. Mezanmi, e m swete nou ede m pataje, abòne. M ap vini ak nouvo pwodui pou ou e m ap travay pou ke m pote bon bagay pou nou. Epi m ap mande nou mezanmi pou n al kore chanèl La Belle Blandine mezanmi. La Belle Blandine se yon chanèl ki gen bèl bagay sou li, nou kapab al vizite. M ap voye yon gwo kout chapo pou gran frè m Jacky nan Brezil, nan Chili k ap byen bakòp mwen, Edo Jerryson, Yanakis Antonio mezanmi k ap byen travay pou mwen, k ap ede m avanse. Yon gwo kout chapo pou nou mesye. Ross Fado Blue hein, La Belle Blandine mezanmi, nou kapab al vizite chanèl li a, e tankou nou gen ankò e menm jan m te di nou Don B Troupe mezanmi. Mezanmi e se te yon plezi pou ke m te vin fè yon ti kominike avè nou jodi an, m santi m kontan fanatik mwen yo paske m konnen ke n ap soufri, n ap tann e katriyèm epizòd la, men nou pa poze, nou la n ap travay. Okontrè katriyèm epizòd la fin ekri, se nou gen pou n al choute katriyèm epizòd la nan jou ki pa twò long. Nou p ap di w ki jou non, paske si nou di w ki jou, nou pa vle di w ki jou pou nou nan manti avè w. Mwen renmen nou, m ap travay pou nou, pa bliye m di nou like, abòne, pataje, gade tout videyo m yo, konsa n ap ede m avanse. Mèsi tout moun, mèsi tout fanatik mwen yo, m swete nou pase yon bòn aprèmidi.